Bonjou bonswa tout moun kòman nou ye e pa bliye ou sou Ange NDD TV e wap swiv tout aktyalite yo. Jodi an mwen leve e mwen deside gade jounal an Repiblik Dominikèn ki se Listin Diario ki se youn nan pi gwo jounal an Repiblik Dominikèn ki poste yon atik kote ke l pale de yon e wap wè sa e Haitianos desalman soldados y matan niño en Vallejuelo, San Juan. Sa vle di, yon Ayisyen ki dezame yon sòlda e ki touye yon timoun nan yon vil ki rele Vallejuelo nan ki se San Juan. E, bon, kisa n ka di de sa? Èske Ayisyen sa yo, nan kisa yo te ye premyèman n ka poze? Poukisa Ayisyen an oblije dezame sòlda, nou pa konnen. Men, ann gade kèk kòmantè. E ou menm ki konprann yon ti kras espanyòl, ann gade kèk kòmantè pou ka konprann. Menm jan lè yon bagay pase ann Ayiti e gen Ayisyen k ap reyaji anba pòs yo, e menm jan lè yon bagay pase nan lòt peyi tou, gen Ayisyen k ap reyaji, e gen lòt nasyon lan li menm k ap reyaji anba pòs yo tou yo poste. Pa bliye, se prèske menm bagay yo, depi yon bagay pase, yo poste l sou Facebook, yon jounal poste l, lòt nasyon an oblije li menm li eksprime sa l konprann anba pòs la. Gade tout sa yo byen, ou menm ki pale espanyòl byen, ou ka konprann la, moun sa yo k ap eksprime yo. Moun sa di, y un mensaje a los guardia, que yo fui militar también, estén atentos, es esa frontera que los haitianos viven viendo que guardia hayan medio dormido para ver. Tout sa yo, mezanmi, se bagay k ap pase isit an Repiblik Dominikèn. Bon, mwen pa konnen kisa e ki reyaksyon moun dominiken pral gen anvè Ayiti nan zòn, anvè Ayisyen k ap viv nan zòn sa yo. Nou pa konnen kisa k pral pase, men pou moman sa nou ka di zòn sa li menm l ap cho paske se misye moun ki dezame, kòmsi m ta di w, so m pa konn si se yon militè, men se yon sòlda yo di, moun ki dezame, Ayisyen sivil sa ki dezame sòlda, li menm, l ap gen konsekans pa l. Yo pa di sa yo fè Ayisyen an, ni sa yo pa fè l, yo pa di sa yo pa fè l. Men gade, gade, la yon moun di, ¿Hasta cuándo debemos de poner un alto a los haitianos? Sa vle di se moun k ap pale mal de Ayisyen yo, e anba pòs sa, wè, El día que un haitiano le corte la cabeza de un tutumpote a uno de los suyos, ni lo quiera. Dios ahí habrá acción rápida, mientras tanto las víctimas sean humildes, campesinos, agricultores o militar de poca. Tout sa yo se moun k ap di Ayisyen fè, Ayisyen yo toujou ap fè nasyon pa yo a viktim de jan de bagay sa yo. E pa bliye mezanmi, lè n vin nan yon peyi, e moun yo vin nan yon peyi mezanmi, yo pa konn sa yo vin chèche dèfwa. Dèfwa se gè yo vin fè, yo pa konn si yo nan, lè yo nan peyi yo ak lè yo pa nan peyi yo, bon m pa konn kisa yo te genyen. E sa k fè nou, paske atik la pa bay twòp detay. Lè m te klike pou m t al li atik la nèt, yo pa ban m li atik la, men e san n pa bliye sa se youn nan pi gwo jounal ki egziste isit an Repiblik Dominikèn, ki se Listin Diario. Sa se li menm ki bay tout enfo nèt, e se yon jounal ekri, se yon jounal ki sòti sou papye tou. Depi w wè l, depi w wè yon bagay pase sou jounal sa, se yon bon bagay li ye. Epi, pa bliye mezanmi, menm jan nou wè Ayisyen renmen pale, lè gon bagay ki pase, anba pòs yo sou Facebook, kèlkeswa sou Twitter, sou tout rezo sosyo, se konsa tout lòt nasyon yo ye. E maten, wè sa moun sa di, fuera los ilegales que no tienen ni un acta de nacimiento. Moun sa di, sa se yon ilegal ki pa menm gen ak de nesans lè konsa, ki rantre nan peyi a, e ki vini e fè zak sa. Luis Feldi tou, e moun sa di, moun sa apre ap di Trujillo, nou sonje sa k te sa k konn pase, e lè Trujillo te la, l konn fè touye anpil Ayisyen, bagay sa yo. E moun sa di, eso es lo que ya no queremos. Moun sa di, sa se sa nou pa vle yo. E bon, tout moun la ap reyaji, ap pale de prezidan ki fèk monte a, kisa y ap fè pou yo gon souf avèk Ayisyen sa yo k ap antre ilegal nan peyi a, kisa yo p ap fè. Nou menm, pa bò kote pa nou, nou prèske pa ka di anyen, paske nou pa konn kisa moun yo te gen ak kisa yo pa t gen, men sèl bagay, yon Ayisyen rive dezame yon militè, sa grav anpil. Wè, señores, la Nación Unis le dan mil de millón dólares a República Dominicana. E bon, sa se tout moun k ap pale, k ap voye moute menm jan yon Ayisyen te ka fè anba yon pòs lè e Ayisyen poste yon bagay. Se konsa Dominiken li menm li reyaji tou. Lè w wè yo poste yon bagay tou, e sou jounal lakay li, li menm li gen. reyaksyon pa l pou l fè tou. Moun ki konprann espanyòl yon ti kras byen, nou ka li sa yo pou n ka konprann nan ki sitiyasyon dominiken yo menm y ap trete ayisyen yo lè yo fè yon zak ilegal. Menm lè yo pa fè zak ilegal, se konsa l t ap toujou ye. M pa bezwen di w si yo ta fè yon zak ilegal nan peyi a. Antouka, mwen pa konnen, n ap swiv dosye sa de prè pou n ka pote tout dènye enfo ki gen rapò avèk dosye sa. Paske mwen m t al eseye pou m te li tout atik la nèt e ke m pa jwenn yo, lè m antre sou li, yo pa ban m pase. Yo te di m erè, chak m eseye antre yo di m erè, men n ap swiv dosye sa de prè pou ou. Men moun ki konprann espanyòl ap konprann sa moun sa yo ap pale anba pòs sa. Mèsi avèk tout moun ki te pran plezi pou te tande ti videyo sa. E n ap pote plis detay pou konsènan Ayisyen.